swadizan imilye devan lòt elèv la. M panse sa k sòti maten an, se ke daprè enspektè yo te la avèk staf direksyon an, e paran yo mande yon eskiz fòmèl avèk elèv la e tout komite Senmakwaz la. E m panse trè byento, enspektè yo, mèt Betonnier di l ap fè sa e mè la li admèt pou l fè sa, pou l bay yon eskiz avèk non sèlman komite Senmakwaz la e avèk paran yo, avèk tout moun. Ou menm ki kòm yon paran, lè nouvèl sa te rive sou ou, kòman li te rive, kòman li te rive sou ou menm, lè w te rive jwenn yon nouvèl parèy? Bon, mwen te lakay mwen e lè m gade m wè elèv la parèt, elèv mwen parèt, mwen di l sa k pase, li kòmanse esplike m, e se lè l fin esplike mwen, e se li ki al branche radyo ankò, li di li men sa k ap tande, men mwen fin tande tout bagay yo. Lè m ap tande radyo yè, pa rapò avèk sa k pase yo, Mèt Maxime fin pale, lè sa a se sou tèt a tèt, e m vin tande paran elèv ki viktim nan, li di wi, elèv la te enkline vrèman, li te bese devan lòt elèv la, se sa k te vin fè m choke, e m di kòm paran sa pa posib, e se premye fwa tou, e aksyon sa pase nan lekòl Frè. To ou ta n ap konnen. Tout bagay fini, to ou ta n ap konnen. Nou pran deklarasyon, to ou ta n ap konnen sa k pase. Ou satisfè? Ou satisfè? Wi, tout moun satisfè. To ou ta n ap konnen sa k pase. Mèt Maxime. Ok? M pa gen anyen m ka di ankò. Nou fè, nou reyini, tout antite yo te prezan, paske se lekòl. Ok? Pakèt la te reyini. Donk, m panse ke nou jwenn yon teren. Tout moun satisfè. Teren dantant lan, kisa l ye? Men to ou ta, to ou ta n ap konnen. Kisa l ye? M poko ka di w kounye a, men to ou ta n ap konnen. Mèsi, mesye. Mèsi, mesye. Ekout, nou pa kont opinyon piblik la. Anfèt, nou menm nou gen elèv nou ki nan NS 3. Yè yo konvoke lansanm dè paran de NS 3 e de NS 4 pou poze pwoblèm ki pase a. Mè a eksplike, ansanm de paran yo tande, answit nou fè de pwopozisyon pou rezoud pwoblèm nan, jis pou konsève lekòl Frè Hervé a ki se yon patrimwàn non sèlman pou le peyi, pou le département de l'Artibonite et pour la commune de Saint-Marc. E dinite timoun nan. Dinite timoun nan, fyète. Pwoblèm sa a li sanse rezoud e mè la li menm antanke direktris, paran yo fè l dè pwopozisyon, ensi ke lè enspektè ki te prezan nan rankont la, yo menm yo pral chita ansanm pou yo analize pwopozisyon yo e pou yo pran desizyon kil fo a pou non sèlman sove dinite timoun nan, sove dinite lekòl la epi sove la dinite komin Senmak. Daprè ou, l p ap janm bliye sa k pase a? Pou pwopozisyon yo, sa yn fwa nou genyen enspektè yo, jan m sot di w la, ki se dè zotorite konpetant nan kesyon edikasyon ki pral statye sou yo, ensi ke le staff professoral de lekòl Frè Hervé ensi ke la direktris pou yo statye sou yo answit pou desizyon an li menm li pran. N ap konnen antanke jounalis, n ap konnen, mè a li p ap fè l de fason restrent, l ap fè l de fason laj, epi pou tout moun okouran de sa k pase a. Men poukisa E bon, fò m di n ke si mè a li menm arive fè sa, se paske li pa t ko konsilte lansanm dè paran de NS 4 e de NS 3 ki konsène pa kesyon an. Men èske nou pa panse tou, dega sa ki koze a, li pral tounen yon twomatizasyon pou timoun nan, li pral twomatize timoun nan? Bon, m panse ke paran elèv la te la, pa egzanp, manman l, papa l te la, ensi ke lòt viktim nan, sa yo te di ki, li menm ki viktim nan, ensi ke lòt elèv la, pwoblèm nan te poze ansanm avèk li a. Men gen de pèsonalite moun yo ap fè. Lekòl la, li konsyan ke moun ke y ap site non n nan, ke elèv li viktim nan, desizyon an li pa vini de li. Bon, ann di, bon, petèt se te yon erè ki te komiz kèlke pa, swa pa la direktris oubyen pa le staff profesoral. Jan m sot di nou an, kesyon an li pral rezoud, yo pral retranche kesyon an. Mesye Duckens, antanke ansyen kandida a la deputasyon, kòman w santi w jodi a an 2024, lè w vini nan yon rankont nan yon lekòl akòz yon bagay barbar konsa ki rive nan yon lekòl? Kòman w santi w? Bon, fò m di n ke desizyon li konsène moun ki sanse responsab edikasyon yo. nou menm antanke paran, nou touche pa kesyon an. E paran elèv la li menm, li te la tou, li degaje fristrasyon l, papa, manman, e answit papa se yon kad anndan sosyete a, li degaje fristrasyon l. Nou konprann, nou konprann sa k pase a, nou menm tou nou touche pa kesyon an lòske nou gen elèv nou, lè l rive lakay li fè nou pa de sa, lè nou li nan sou tout rezo sosyo nou wè ki sa k pase a. Men, ann di, anndan kominote ayisyèn nan jiskaprezan se Senmak ki gen lekòl e nou menm antanke jounalis sa m pral di a nou konnen l, lekòl Frè Hervé ensi ke lekòl sè yo, ann di anndan kominote a jiskaprezan se lekòl ki ap eseye kenbe, k ap bay leton e answit pou tout lòt yo mache. Nou pa ta rive anfèt chanbade bagay la, kraze l pou ke lekòl vin pa fonksyone nan vil la. Paske nou ka konstate nan peyi Dayiti, se sèl Senmak jiskaprezan ki plizoumwen safe nan peyi a. An nou bat pou nou sovgade sa nou genyen an. Ann di, ann di si se pitit pa w ki imilye konsa devan tout elèv yo, kòman w t ap santi w? Bon, mwen menm antanke Duckens, m pral di w ke jan paran lòt elèv la te reyaji a, m te ka fè pli mal ke li. Men lòske w gen timoun ki lekòl, lekòl la li genyen kòd donè li, li genyen kòd disiplinè li, e answit gen ansanm de prensip ki reji fonksyònman lekòl la, ou t ap fini pa mache nan lojik sa kòd donè la, kòd disiplinè la, sa l te di a. Siyifi pou timoun ou an bese pou l bo soulye yon lòt elèv. E sa ap fè l. E fò n di n ke. Antanke paran, ki jan w wè sa ou menm, antanke paran? Bon, fò n di n ke sa, tout paran wè li trè imilyan, an plen 21èm syèk, pou on tèl afwon koze alega de yon elèv. Men fò m di n ke nou menm paran yo, nou tande estaf pwofesoral la, nou tande direktris la, nou tande enspektè yo ki te prezan, nou degaje fristrasyon nou, men nou pwopoze yon solisyon, e solisyon an, e solisyon an, solisyon an, enspektè yo ensi ke jan m sot di nou an, enspektè yo, staf pwofesoral la ensi ke direktris la ensi ke dotre paran met ansanm pou fè yon bagay ki laj o zye non sèlman dè elèv e o zye de la popilasyon. Ok, aprè sa k fin pase a, timoun nan sikolojikman l afekte, men kijan nou M panse non sèlman gen akonpanyeman paran yo, fò m di n ke manman e papa elèv la se de moun ki byen enstwi, se papa l sitou, se yon moun ke m konnen, ki fè prèv non sèlman de sajès e de konpreyansyon, e answit lekòl la tou deside akonpanye elèv la ensi ke otorite konpetant yo tou.